Ebyen. Nou t ap pale, ou di m yon pakèt bagay. M tande. Pou jan m se yon moun ki jalou, èske ou pa gen lòt fi k ap fè m fè jalouzi tout lasent jounen? Paske se yon moun ki vrèman jalou anpil. Ban m di w cheri, si m pral di w m pa gen lòt fi, ou p ap janm kwè. Se pandan m avè w, fason nou pral viv, fason m pral konpòte w, epi w pral asime ke m pa gen lòt fi. Paske al di w m pa gen lòt fi la, ou p ap kwè m. Ou serye nan sa w di yo? Paske m se yon moun ki vrèman jalou. E depi m avèk yon moun, m toujou fè moun sa konfyans. Yon fanm tankou w, kòman m pral santi m pou m fè w fè jalouzi? Hein? Kòman m pral santi m? Oh, Jeff! Oh, afè pa m. Ki la di? Apa n la n poze. Eh, madanm ou, wi? Wi, ti mennaj mwen. Mwen gete mawozo lontan, mesye. Ti mawozo a mwen. Ah, mwen, eh, mwen, w ap di sa, men ou pa oubliye kondisip nou te, jan w te mawozo, men. Menm ki mawozo. Mwen sonje mwen konn ap pale a menm fanm pou ou menm, kounye a ou wè ma madanm ou menm kesyon blaze. Mwen, kounye a avèk lajan, avèk lajan, avèk manzè la. Monchè, pa fè m sa, depi lontan ou konn ki nèg m ye, menm. Kiyès ou te ye, kiyès ou te ye, jan w te mawozo lontan. E mwen konn pale avè l pou ou. Ki bon, ou te di yon bagay, wi, wi, wi. Sa monchè, blaze m devan mennaj mwen menm. E pa blaze, e pa blaze, Jeff, ou m ap bay verite. Kounye a, si fanm nan ki te ansent pou ou a, Jeff, ou toujou ansanm avèk manzè. Ki tenten misye ap di la? Ki menm fanm sa menm? Ah, mwen, Jeff, ah, manzè, sa fè n ap mouri, ah. Kòmsi ou pa gon fanm ansent pou ou. Mwen menm ki gen fanm ansent pou mwen, e Destin? Ou pa gen fanm ansent pou ou? Eh, sa fè n ap mouri, ah, ou pa gen fanm ansent pou ou, Jeff. Ou pa gen fanm ansent pou ou. Adje, kwè nan Jeff. Adje. Pandan se tan w ap fè m kwè nan w, epi tou ou gen fanm ansent? Tout ban m pase tande a jodi. Èske w wè kaka menn? W ap bay manti menn, w ap bay manti. Baba! E vòlò e! E de chantè pale.